Èske w konnen pou w wè m se youn nan bagay menn ki ka fè w renmen a yon ti fanm byen rapid nan menm jou w fin voye l ba li a baz? E menm si w te renmen a ti fanm sa a deja, l ka fè ti fanm sa a damou w sou plas menn. Tèlman m pap ba w manti, powèm nan se yon bagay ki pwisan, ki sedwizan nan yon degre ki egzajere ke w pa ka kontwole menn. Sitou si w respekte prensip m pral ba w la yo menn. Lòske w ap voye yon bèl ti powèm bay yon ti fanm, yow, m pap ba w manti, se sèlman la pou w jwenn jan de bagay sa yo, pa gen lòt kote w ap jwenn yo ankò menn. Sa k fè depi w ap swiv King Love, kèlkeswa sa w bezwen w ap jwenn li. Si n gen kesyon kontinye poze ti mesye, epi si n gon bagay sekrè se Instagram li ye menn. Monte sou Instagram nan abòne menn epi kontakte m alèz alèz. Like videyo a pou nou. Abòne a chanèl la, aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo menn. Lòske w ap voye yon powèm bay yon ti fanm baz, fòk ou tyen aske l merite powèm nan pou voye l ba li. Menm jan avèk bèl pawòl. Powèm nan se yon bèl pawòl, se yon seri de maryaj de bèl pawòl ke yo ye. Men lòske w ap di ti fanm nan bèl pawòl la, gon jan pou di l li tou menn. Ou pa ka annik rete konsa w tou lage bèl pawòl la nan kòlèt li, swa ke w ekri l bay. Li plis enpòtan pou voye voice bay ti fanm nan menn. Oubyen si w ka di l li de fas tou l pa pwoblèm, si w kenbe ti powèm nan pa kè. Men m pa konseye w al di l li de fas bay, pase sa ka rive ou pa fin kenbe powèm nan pa kè, yon bagay konsa, epi ou ka just voye voice ba li pito menn. Lòske w ap di powèm nan menn, pa di bagay yo gaye, di bagay la klasik. Si w ekri l voye ba li tou, ou ka toujou jwenn rezilta. Men plis rezilta baz, m pap ba w manti, l ap vini de voice ke w voye menn. Alò byen rapid, ti powèm sa m pote pou nou jodi a, m t ap pote 2 wi menn, men m pa vle al twò long a videyo a, m ap pote yon sèl ki divize an 3 paragraf. Si n enterese avèk lòt bèl powèm, nou ka toujou di m nan kòmantè yo pou m pote pou nou menn. Pran san n pou n tande powèm nan epi tande jan m di l epi w ap di voice la jan w wè m di l la. N ap pase a premye paragraf powèm nan, ou ka just di l. Cheri, ou se solèy ki ka menm klere minwi m. Nan bra w, mwen santi m jwenn chalè. E lè w souri, m santi lemond pran koulè. Koz ou tèlman klere vi m, m santi pou mwen pa gen lannwit. Baz, sa se premye paragraf la l ye menn. Si w vle w ka voye yon sèl paragraf la bay ti fanm nan. E si w vle w ka voye 2, si w vle w ka voye 3 tou. Men fòk li merite sa. Yow! Imajine w gon bèl pawòl konsa w pral voye bay yon ti fanm epi l pa merite l pou l pral pase w nan jwèt avè l. Pa fè erè sa frè m, fòk ou tyen aske ti fanm nan cool ansanm avè w pou voye l ba li. Se yon ti fanm ki toujou ap pouse kò l sou w, m pap ba w manti, li pral pouse kò l sou mesaj la, li pral fè konprann ke mesaj la pa enpòtan. E whatever fason, menm lè l te pran pòz bagay, pa okipe l baz. Pawòl yo ap fè gwo enpak nan sèvo l menn. Dezyèm paragraf la w ka just di l yon bagay konsa. Ou fè kè m tize mizik anpil bbe. Chak pawòl ou yo se yon melodi pou mwen. E ou se sèl bagay ki fè m santi m plen. Koz avèk prezans ou bò kote m, m santi lavi m gen sans bbe. Sa se dezyèm paragraf li ye menn. Chak paragraf yo gen 4 liy. Byen rapid n ap pase a twazyèm paragraf la, si w ap voye toulètwa ba li, m pa konnen men nou ka just di l yon bagay konsa. Lè w ap mache, m santi syèl mwen klere. E chak rèv mwen fè, se ou m ap admire. Tankou si w te zetwal k ap klere syèl mwen. Men finalman m reyalize, ou se solèy mwen ki p ap janm sispann briye. Mesye, m pa ka imajine menn, kòman ti fanm nan pral rete baz, èske l pral kouche, èske l pral kanpe oubyen èske l pral chita lòske l fin tande yon mesaj konsa menn. Se sa k fè baz, nan yon ane menn, nan yon ane ou pa ta sipoze voye plis ke 2 oubyen 3 powèm bay yon ti fanm kòm eta alfa. Paske, yow, ou pa ka bouste ego yon ti fanm nan tout degre sa menn. Sa se yon bagay ou fè nan yon okazyon espesyal, nan yon okazyon sanzatann, ti fanm nan pa t janm panse yon bagay konsa, sa ka rive se anivèsè l oubyen se 14 fevriye, se nenpòt lòt okazyon espesyal la menn, ou just lage yon ti powèm konsa nan kankoun manzè menn, yow! E dega k pral fèt frè m. Mesye, m pa vle al twò long a videyo a, si n enterese avèk bèl teknik, estrateji, pawòl pou rive sou yon ti fanm pou w bon sou li, etc. Pou koze fanm, bay, ou p ap jwenn yo lòt kote ke nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa. Si w enterese pou achte l, men link la nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a. Si Ayiti oubyen Sendomeng, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la, epi m ap jere w alèz alèz san pwoblèm menn.